M santi m gon fòs e m pa pè. Mwen menm tou, mwen m santi m gon fòs e m pa pè, paske se fanatik yo ki mande m emisyon jodi a, e mwen santi m fyè pou m prezante emisyon jodi a, ki se yon analiz de film Le Miracle de la foi. Èske son an te bon? Èske efè spesyo yo te bon? Èske senaryo a te kòrèk? Ou anvi konn plis detay de fim sa? Ret branche. Nou retounen aprè poz la. Jodi a, mwen pral pale w de Le Miracle de la foi, ki se yon fim ki reyalize pa Jean Gardy Bien-Aimé nan lane 2005 e ki se nevyèm film de Jean Gardy Bien-Aimé. Avan menm ke m kòmanse fè analiz sou film nan, mwen ta renmen prezante w yon rezime de senaryo a. Senaryo a se yon jèn fi ki renmen pwogram, ki renmen plezi, ki renmen abiye chik, men ki pral dekouvri la relijyon atravè on zanmi, on moun ke l konsidere tankou on papa pou li, ki se Papito nan senaryo fim nan, ki fè l kado on bib, e la, li pral kòmanse li bib la, eksetera. Li pral deside ke l se yon kretyèn, li pral pati an misyon. Senaryo Le Miracle de la foi trè enkoyeran. Lè w ap pran istwa fim nan avèk jan senaryo a dewoule a, li gen anpil enkoyerans, se vre. Paske, imajine w Jinou, ki se aktris prensipal la, se yon moun ki te renmen plezi, ki renmen bèl rad, ki toujou nan tout pwogram, donk se yon mondèn, jan pwotestan yo oubyen katolik yo te ka di a. Men toudenkou li chanje de tanperaman jis paske Papito ofri l yon Bib. Jinou tou vin kretyèn. E nou tout konnen pou vin kretyen, kretyèn, fòk ou temwanye de sa w te konn fè yo, ou gen ekip etap, yon ekip de mach a swiv. Yo pa moutre w Jinou pase tout etap sa yo, byen ke yo pa t oblije moutre w ke l pase yo, men yo te ka fè w konprann anndan istwa la ke l pase yo. Pa gen okenn kote anndan istwa la ke yo mansyone ke Jinou te pase etap sa yo. San ke l pa pase etap sa yo, nou konnen ki krisyal pou pwotestan yo oubyen pou katolik yo, epi yo moutre w Jinou pral fè misyon. Men èske misyon konn fèt avèk yon sèl moun, san bi, san objektif, san destinasyon? M ta renmen nou reponn mwen kesyon sa a. Paske mwen pa vle jodi a pou n ap di ke m ap blasfeme oubyen m ap kritike oubyen m ap jete nan poubèl travay sa ke Jean Casimir te fè a. E pa sa m ap fè. Men m ap jis poze de kesyon. Èske Jinou te ka rete yon bon jou, li leve l al fè misyon? Kote l prale? Ki kote l pral preche? Ki objektif li? Ki bi l? Men yo moutre anndan fim sa ke Jinou annik jis leve, li nan kont a fanmi l ki pa dakò. Mélissa! Tu ne laisseras cette maison qu'à la seule condition de ne plus jamais y remettre les pieds. On a tout fait pour essayer de te raisonner. Mais toi, tu n'as fait qu'à ta tête. Avèk mennaj li ki pa dakò. Aller jusqu'à Jacmel, dans zone chaje ak raje où tu ne seras même pas en sécurité, c'est de la folie. E menm mennaj sa, gen yon épée Damoclès sou tèt li paske li gen yon madan kòlèg li ki ap menase pou touye l san ke li menm li pa okouran. Chérie, pourquoi veux-tu en faire un drame? Des gens disparaissent à longueur de journée dans ce pays et personne ne met la main au collet des assassins. La terre ne s'arrêtera pas de tourner pour si peu. Se pa ke m ap kritike pwotestan e katolik, men mwen menm toujou preche la tolerans. Fòk gen yon tolerans. Se vre ou menm ou ka kretyen, se vre ou ka vodouyizan, men fòk nou youn ka tolere lòt. E se youn nan sèn nan fim nan ke mwen kritike. Lefèt ke yo montre w zanj la rale epe l, li boule, li boule peristil la. E sa Dyèl wè la? Bon, an palan de zanj ki vin desann boule peristil la, ann tou atake efè spesyo anndan fim sa. Mwen mesye m toujou di nou yon sèl bagay, si n ap fè fim fè fim, n ap fè teyat fè teyat. Si nou konnen nou pa ka fè efè spesyo, bay sa vag. Vag, bay sa vag, bay sa vag, pou l pa fè se bay sa vag, bay sa vag, bay sa vag, pou l pa fè. Si n ap fè yon efè spesyo mesye, ke nou fè l oubyen nou pa fè l ditou. Paske mwen m konn ap gad de feyton e de film ti jèn ki pa gen mwayen pou fè yon efè spesyo. Lè yo moutre nèg la pral tire moun nan, yo jis koupe l, yo bay yon blak, epi lè yo remoutre w sèn nan, yo moutre w moun nan ki mouri. Poukwa? Paske yo pa gen ase de materyèl pou yo moutre w ke moun nan pran yon bal nòmal. Donk yo jis pa moutre w li. Men cette affaire de zanj la parèt konsa mesye, efè spesyo sa yo pa bon. E m pap padone nou menm si nou te fè fim nan 2005, nan ane sa gen moun ki te konn fè efè spesyo byen. M pap menm pran egzanp ameriken non, m ap pran egzanp des afriken. Mwen konnen videyo sa ke m fè jodi a pral gen anpil pale anpil. Pral gen anpil moun ki pa dakò avè m sou jan ke mwen debat sijè a. E mwen dakò nou nan demokrasi chak moun gen dwa pou di sa yo vle. Men nou tout ap konprann ke senaryo a gen anpil enkoyerans ladan l si nou byen reflechi e si nou byen gade. Ann pran egzanp ti sè Jinou an. Se yon jèn demwazèl ki lekòl toujou, men tout rèv li se fini etid klasik li jis pou l ka gen yon rapò seksyèl. Men kot, ki enterè yon istwa konsa gen anndan senaryo a? Donk an rezime, analiz jodi a li pa twò long e m pa t vrèman anvi fè l tou. E jodi a li pa vrèman yon analiz, mwen jis di sa m panse. Donk w ap wè m pa vrèman analize fim nan, men m jis di sa m panse. E m konnen anpil nan nou ka pa renmen l, paske e pa sa n t ap atann. E m pa t ap fè l tou non, se paske nou te mande m sa. Paske m pa t vle fè l, paske pozisyon ke m gen an, mwen konnen nou p ap renmen l. Mwen fè l paske nou te mande m sa. E sensèman se sa m panse. Nou menm tou, nou gen dwa pa dakò avè m. Men m ap jis mande nou fè yon kesyònman de swa. Mande nou èske reyalite ki debat anndan fim nan li kòrèk. Jis poze tèt nou kesyon sa. Donk, anfen, pou m fini avèk videyo sa, se te tou sa m te gen pou m di de Le Miracle de la Foi. M pa di plis paske m pa vle kreye plis zen, plis pwoblèm, eksetera. Donk mwen di sa sèlman. Si nou vle, si nou gen konprann, n a analize sa m di yo. Donk mwen kontan ke nou toujou gad videyo m yo. Mwen kontan ke mwen te mande nou èske nou vle m fè sa, nou di m wi. Mwen kontan ke se nou ki te mande m videyo sa jodi a, mwen pote l ban nou. Mwen espere ke nou satisfè. Nou ka pa dakò avè m, men nou satisfè avèk videyo a. M ap mande nou pou toujou like, pou nou abone e pou nou kòmante. Di m èske n dakò? Di m si nou pa dakò, di m kisa n ta renmen mwen ajoute sou chanèl la. Si w gen yon kòmantè tou fè l, si w gen yon lòt bagay ke w anvi fè pase, nou mèt di l, mwen m se grenn moun ki toujou li chak grenn kòmantè m yo, e mwen reponn yo, e mwen teni yo an kont. Donk, m ap tann feedback nou, e mwen di nou mèsi deja pou fidelite nou avèk chanèl sa. Toujou ret branche Ciné Lakay. Jan m toujou di l la, Ciné Lakay se referans nan zafè sinema ayisyen. Mèsi pou fidelite nou. Tchaw!